Hey! Medam yo mele frè. Ou potko janm tande nouvèl sa? Ou pa tande kounye a se timoun 2000 k ap mennen? Chak jou w ap pouse moun, met moun. Kwense moun, met moun. Epitou, w ap plenyen, ou toujou razè. Sa k pase menm? Pasajè yo pa peye w oubyen woulib ou te ba yo? An, ou gen 25 a 30 an, ou panse se demwazèl ou ye toujou? Ou gen 25 a 30 an, ou mete w nan menm eta ak timoun 2000? Bon, kilè w ap fè vi w? M gon konsèy pou ou tande. Olye pou w ap pouse moun met moun, kwense moun met moun, men se chache kwense konesans met konesans. Chache kwense kòb mete kòb. Se sa k ap bon pou ou. Epi chache yon bon moun fè lavi w. Demwazèl pa pou ou ankò. W a di m te di w sa. Yon nouvèl ane ap vini. Prepare w pou chanje lavi w.